Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke nou pral rive tande ti videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Remilus. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la, jis pou nou pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl la. Ok mezanmi, objektif videyo sa, se pa rapò de si tout fwa ke yon moun ap toumante w sou WhatsApp oubyen Facebook, Instagram, e ou menm ou pa ta renmen jis pou ta fè moun sa repons oubyen tou pou ta nan ekri ansanm avèk moun sa, m pral montre w kòman ou pral desitire sa e dekonekte tout entènèt ki fè pa rapò de sa yo. Kisa ke w ap fè? W ap klike sou Play Store, sou Play Store. Lè w rive sou Play Store la, w ap antre la nan Play Store. Lè w fin rive nan Play Store la, w ap antre nan ba de rechèch lan la, w ap ekri NodeGuard, ok, NodeGuard. Gen pou Android, men se menm NodeGuard la, ok, w ap senpleman klike la sou NodeGuard. Lè w rive sou li la, ou pral pran sa k make Internet Guard, ok, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, kisa ke w ap fè? W ap enstale l. La pa m nan ap enstale. Ok, la e pa m nan fin enstale. Kisa ke m pral fè la? M pral ouvri l, jis pou m moutre w pou wè kòman ke ou kapab desitire e tout moun k ap toumante w sou Facebook, Instagram e Twitter, si tout fwa ke ou pa ta vle ekri ansanm avèk moun sa yo. Kisa ke w ap fè? W ap klike sou ouvri. Kounya la, lè w klike sou ouvri la, aplikasyon an ap fin ouvri. Ok, lè w fin rive la, kisa w ap pran? W ap pran e inegray, ok. Lè w fin rive sou li la, kisa ke w ap fè la? W ap aktive sa yo pou w ka gen aksè avèk tout opsyon sa yo la. W ap wè l ba ou tout aplikasyon yo la nòmalman. Kisa ke w ap fè? W ap koche sa anlè a la. Lè w fin koche l la, ok. Lè w fin koche l la, se kòmsi se otorize ke w otorize l, w ap peze sou ok la. Lè w fin peze sou ok la, l ap ba ou ti reklam sa, w ap senpleman klike la, ou dezenstale ti reklam sa. Epi w koche sa, ou ok sa yo, ou ok sa yo. Kounya lè w fin ok sa yo, kisa ke w ap fè? Ou kapab avanse e sa la li menm. Ok. Lè w fin mete l la, si tout fwa ke ou bezwen, e si se sou WhatsApp ke moun nan ap toumante w la, si w vle, si tout fwa si se entènèt sim ke ou genyen, oubyen tou si se entènèt ke ou genyen menm sou telefòn nan, ok, kòmsi wifi, men si kòmsi se entènèt sim, w ap wè nan pwen ki se R avèk ba de sinyal yo, si se li menm la, w ap senpleman klike la, lè w klike sou yonn la, la ou dekoche wifi ki sou WhatsApp telefòn nan, w ap wè wifi a tou anlè l konekte wi, men ou dekonekte wifi a ki sou e telefòn nan la, sa vle di ki fè pa rapò de koneksyon avèk e WhatsApp la la. Si tout fwa ke se entènèt sim ke ou gen sou li, e pandan an menm tan moun nan ap toumante w la, w ale la, ou klike sou li la, ou retire pati entènèt sim nan sou li. Sa vle di yo bay li la pou tout aplikasyon. Paske defwa w konn ap travay yon videyo sou YouTube, e sou yon lòt aplikasyon ke w ap travay e yon videyo, oubyen tou w ap fè yon lòt bagay kèlkonk, epi yon moun e la ap pede voye mesaj pou ou, toumante w, rele w. Si tout fwa ke w ap travay yon videyo, epi w fin pwograme tout e bagay videyo w yo la, kisa ke w ap senpleman fè? Se senpleman klike la, lè w fin klike la, epi ou koche yo la. Depi w fin mete la sou li la, okenn moun pa gen rapò avèk ekri w sou e WhatsApp ou. Ok, ni WhatsApp, ni Facebook, e Instagram, e Twitter. Sa vle di si tout fwa ke ou gen entènèt ki se Wi-Fi ki sou telefòn nan, oubyen tou ou gen entènèt mobil. Entènèt mobil la se li menm w ap wè nan kwen sa la kote R la ye ki avèk ba de sinyal, kòmsi lè sim ou monte, ki pou demontre w ke sim nan monte a. Se konsa, se ti videyo sa ke m te pote pou nou ki trè fasil mezanmi, e k ap vrèman itil mezanmi. Jis m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la, jis pou n pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, n ap tande fwa sa nan yon lòt videyo, si tout fwa ke videyo sa enterese w. Tchaw!